Dat m rele mizo a, misye pa janm vini. Sa k gen la menm? Kote w te ye la? Hein? Mwen tou ap mare fè vakabon. Mwen pa m de, m pa sot fè anyen non menm. Frè pa m, ou konnen nou gen move renome nan zòn nan. Fè atansyon. Mwen pa fòt mwen m pran ba yo non menm. Ah, e pa fòt ou? Hein? Ebyen dwèt, dwèt. Kon se yon lide, yon lide ki di m pran ba yo, apre sa lè m al kay moun, yon lide a di m pran yo, apre m douvan. Ebyen, pa fòt mwen monchè. Ou konn sa k pase? E ras la pa bon menm. E fèmen dan w la. Ou konn sa k pase? Hein. Lè w wè lide a di w fouye men w pran bagay moun nan, voye lide a jete. Lè lide a di w pa ka pa pran bagay la, li twò bon. Ebyen ok, m ap voye w kote lòt dyab mwen. Sèlman m konnen yo gen jwèt timoun yo anlè a. Yo gen bagay yo anlè a. Depi m jwenn m ap pran ti traktè yo. Non, pa fè sa. Ti traktè piti yo. Kite bagay, kite bagay moun yo la, m ap achte pou ou. W ap achte mwen? Wi, se yon kòb lòt di dwe m. M ap voye w dèyè kòb la pou ou. Kòb m al dèyè pou ou, w ap ban m kòb la nan m achte bagay m manje. M ap ba w ladan l. Men sèlman pa pran ladan l. M pa dwe m pran ladan l? Non, pa pran ladan l. Lè w vini m ap achte bagay pou mwen, m ap achte jwèt ou renmen. Se sa m di w la? Ale, pa anmède timoun nan wout la, pa manyen afè moun, al kote yo di a, retounen vin jwenn mwen kounya, m ap tann. An men se lè yo vini, ou lè m vin ak kòb la m achte ba yo mwen, m ap lè m retounen m ap pran ba yo. Non, pa pran, m ap achte pou ou mèt ale. Lè yo m pa beye pran? Pa pran. Ale tande. Mwen gen pakèt bagay anlè a, pakèt pijon. Mizou ale, sèlman ret nan wòl ou. Pou m pa tann, pou lè w di pa vin kote w la, m pa tande. Ah, m pa vin dèyè. Ebyen ok, m ap tann. Mesye oo, ti nèg sa ap fè m depanse anpil kòb. Chak lè l soti, yo vin pote m pou li. Lè l pa peye tèt moun, se yon bagay moun yo pran. M pa konn sa m fè avè l non, e m pa ka voye l andeyò, sof li menm m gen. Sa k pase Mizi? Kiyès? Kiyès? Wandal? Kisa l di? Kòb komisyon, komisyon. Kòb m tande w te pran nan men l, te prete nan men l pou voye pou li. Ah ok, tann mwen la, m pral pran l pou ou. M ta pral pote l ba li wi, men m pa t gen ase depans. Men ou dwe di menm. Non, m pa dwe di. Sa vle di ke ou konnen m ap travay, m pa gen tan nan moman yo. Eh, men di pou mete yon ti bagay sou li tou wi. Non cheri, m pap ka met sou li. E pou m ap ba w kòb la pou t ba li, aprè m pral kote l, tande. Ah, ou pral kote li? Enhen, tann mwen la, m pral ba w kòb la pou t ba li. Ale, ale dèyè li. Dakò. A te gen pakèt pijon. Oh! Wè, wè, wè. M pa wè anpil ladann non. Eh, men kòb la wi. Eh, di Wandal konsa, se 1700 goud m te gen pou li, m pa gen lòt kòb pou m met sou li pou li. Tande sa m di w tande? Eh, m pa gen lòt kòb pou m met sou li. Kontwole l. Kontwole l. Kontwole kòb la e timoun ou yo, kontwole kòb la avan m. Wè m ba ou l kont, kontwole l pou ka di Wandal men kantite kòb m te ba l. Ay, se di konsa m pa t bezwen kontwole l. Kontwole kòb lan. Non, se di m konsa depi w ban m kòb la. E pa sere men w, sa w gen nan men sa? M pa gen anyen nan men m, m ap pote kòb bay Wandal. Retire men w anndan sa. Se kòb m pote bay Wandal. Retire men w. A ou toujou bezwen fouye moun. Ou toujou renmen pran afè moun nan men yo. Vin pale w. Vin pale w. Vin pale w. Lage m tande. Sa w fè la? Sa w pral fè a pijon an la? Sa w pral fè a pijon an? Sèl li k kase m t ap moutre l mache. Ou t ap moutre l mache? Gadon istwa.